pa janm wè konpè Pye Okap menm. Ti Okap, tout jounen te lakay mwen, tout jounen tout nwit, depi Ti Okap konsigre, depi Ti Okap jwenn travay sa, m pa janm wè Ti Okap ni an blan ni an nèg. Men sa k pase Ti Okap, se lajan y ap gen, y ap gen twòp nan lèt, se ke y ap travay nan lèt, lèt la ap vwayaje, y ap gen anpil lajan, sa k fè m pa janm wè l. Men m bezwen wè Andre Paul pou m konnen si li pa janm wè Ti Okap menm sou tè a, pou m konnen sa k pase. Nin, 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 nin. M pa janm ka wè misye menm tout kote m. Senyè misye! Andre Paul! Sa k pase non? Avan m pa janm wè w ti gason, sa k pase w non? Monchè, m nan savann nan gade. M ap gade, m ap plante pwa, plante mayi, senyè mistik. Monchè! Oh, pou pa janm pote anyen bay konpè w? Ou gen jaden ou tou w ap mande m jaden, ou gen mande m pwa. Men, kouman timoun sa yo m batize pou ou a, kouman de timoun sa yo m batize pou ou a, sa k pase? Ou batize, m batize de pou ou, ou batize de pou mwen, pou granmèsi m batize yo? Ren konpè. Wi. Sa vle di, nan lavi, lè ke de nèg konpè, afè w se pa m, afè m se pa m, mwen chich twòp. Men, wi, koute, koute, m chich, men sa m pa bay timoun mwen yo. Timoun mwen yo chak lè yo vin, yo vin dè lajan, dè manje, rad, soulye, tout sa yo bezwen m ba yo l. Sa w bay timoun mwen yo? E ti mechan, tout jounen, ti mechan, tonton, 10 goud, tonton, 5 goud, tonton, 15 goud, m toujou bay kòb, wi. A, ou toujou bay ti mechan kòb? Li pa janm di w sa? Non, li pa janm di m sa. Li manje mayi boukannen nan lari a lajan yo. A, bon. M tèlman kontan lè m wè w gason. Oh, ey! Oh, gade papa. Sa k pase w? A pa jete lèt mwen yo. Ki lèt sa? Bon, gade yon vit, ki lèt? Se lèt y ap tann pou m met ladan yo, se lèt y ap tann pou m met ladan yo. Ki moun sa? Kouman ki moun sa? Ki moun sa? Ou pa konn mesye yo ap travay nan lèt? Oh! Epi fò w pa isi ke m pale gason, m vin chita. Ah, men, vin chita pou m pale avè w. Galon sa yo ou wè w ap bat pou fè m pèdi travay mwen, travay mwen a ti mesye yo. Ki travay? Gon travay ki fèk antre nan zòn nan? Oh! Kouman, talè ou pa konnen, men ou pa konn afè vaksen sa y ap bay la. Men ou pa konn a ki yo fè vaksen an? M tande yon vaksen tout moun pran piki pou yo pa mouri, pou yo pa mouri ak gen korona. Ki sa l ye menm? Men w vin lakay mwen pou ta ede m, se nan pèd ou vin mete m. Men ou te di m afè piki korona, sa k genyen? A men non, afè piki sa konpè, lè galon sa yo wè la a, se lèt yo ap tann pou ki chin yo, se li y ap tann, se avè yo fè piki, se avè l yo fè piki, yo bay moun yo, pou moun yo pa mouri. Pouki yo di y ap bay yon piki, moun ap mouri, moun ap mouri, men yo pa t janm konn si avè lèt. Ebyen, se yon gran tèt k ap bay travay sa. Gade Senyè mistik, se yon gran tèt k ap bay travay sa. Lèt sa se lòt bò, lèt sa ap vwayaje. Se nan batiman. Chak jou y ap vin pran pa milyon ap pral lòt bò a. Mezanmi! Kòman w fè jwenn kontak sa? Oh! Ou pral travay? Anben kouman? E Senyè Mistik, a Senyè Mistik w ap pale wi. Ou pral travay? Kòman kote w jwenn ak kontak sa? Anben, kontak la m jwenn. Menm konpè m ti Okap gentan ap travay. Ah! Ou pa mete m nan travay sa gason m! Se sa k fè m pa gason ti Okap la? Anben, Ti Okap, m di w ti Okap gen lajan. Ti Okap gentan rich. Ti Okap rich deja, ti Okap gen lajan konpè. Ti Okap gen lajan. Se nou menm ki pa gen lajan, ti Okap gen lajan. Di mwen ti Okap gentan ap travay avèk prezidan an, anpil lajan ti Okap gentan fè. E sa m pa wè l vre. Men kòman w fè jwenn travay sa? E ou menm, èske ou pral travay tou? Konpè, m ta al travay, kounye a m nan vye travay jaden, m pa gen tan. Men moun m ap voye nan travay mwen pou al kenbe plas la pou mwen, se ti mechan. Ou tande? Ti mechan wi. Wi, ti mechan m ap voye. Ti nonm sa gen kapasite pou li kenbe kraze gwosè bout bagay sa yo mwen la. Li ka travay pou ki se tire y ap tire lapen, tire lapen pou fè lèt pou yo jwenn. Senyè mistik se lèt lapen ki fè piki k ap touye moun. M tande ki sove moun anba maladi kowona a. Se li chin yo jwenn di ke sa piki sa kounye a y ap sove moun yo. A lèt lapen. Wi a lèt lapen. Se poutèt sa rès moun yo an ki pa t vle vaksen an kounye a yo di y ap pran vaksen atò. Ebyen rele ti mechan pou ba l kèk konsèy pou l pa konnen se m konnen l visye anpil li gen dwa pral bwè lèt la se pou vaksen son lèt Lapen l ye. E sa menm. Ti Mechan! Rele li, rele li. Li vakabon. Avan l ta tire wòch nan mango m nan, wi. Ti Mechan! Wi. Ey, kòman ou parèt devan granmoun nan? Kòman ou parèt devan granmoun nan? Mete w ajenou, mete w ajenou. Pale avè l. Talè la konpè m rele m la. Li pa nan travay, y ap pase mizè nan raje a. Li pa ka manyen kòb. Men li konnen mwen m vin jwenn yon travay, m di l konsa, m pa ka travay, m gen twòp vye travay pou m fè nan vye jaden yo. So menm voye ay kenbe anba. Si ou menm li vle fè, kòm se konpè m li ye, n ap padone li, pou wè si w ale, pou wè si w pale a prezidan an, avè chèf la, pou wè si w fè yon plas pou li. Pouki lèt sa ap bay lajan, pouki tchin se lajan. Epi retire w devan m nan non. Retire w devan m nan. M pa bezwen nan men nan. Bon, ban m rele Ti Mechan paske Ti Okap te ban m nimewo misye pou m konn kote misye rete paske m poko konn ki bò misye rete, m pa konn adrès la pou m eseye bay misye. Yeah, sa k ap fèt frè m? Ti Mechan, sa k gen la menm? Monchè se direktè Daniel yo k ap pale ansanm avè w, mwen k ap pale ansanm avèk Ti Okap, misye te di m konsa ke w ap kapab travay ansanm avèk mwen paske ou konnen mwen te di misye konsa mwen bezwen yon moun ki pou kontinye ansanm avè m nan travay la paske travay la te sanse twòp pou li. Ou konprann? Yeah, pa gen pwoblèm, men sa w ap fè. Jis di m ki kote w rete epi pou m kapab al lakay ou pou nou kapab pale plis de sa. Paske travay yo te vrèman anpil nan men Ti Okap, li menm sèl pa t ap ka fè jan de travay sa. An, monchè, se yon konpayi mwen genyen, men kote ke yo fabrike vaksen. Men vaksen, ou konnen avèk koz de maladi sa menm. Men vaksen an yo fè l ansanm avèk lèt lapen. Yeah, avèk lèt lapen, mwen, yo fabrike piki yo lòt bò a menm. Sa vle di ke m ap bezwen moun pou travay anndan. Ou konprann? Yeah, pa gen pwoblèm. E ou di m ki kote w rete? Nan antre 75. Yeah, pa gen pwoblèm. M ap sou, m sou ou kounya. Ok. Ou lakay ou a? Pa gen pwoblèm. Yo. Ok, pa gen pwoblèm non chèf mwen. Ya, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Kisa w ap pale? A ki moun w ap pale la? Pa, monchè, avè chèf la m ap pale la, mwen li di m konsa pou li al di m sa. Mwen pandan avè m t ap pale la, li di m l ap vin chèche m, l ap pase vizite la, l ap tou al avè m pou m al travay. A prezidan? Wi, a prezidan. Men, ou gentan di, ou gentan di André Paul sa? Ou poko wè l? Non, m poko, mwen depi maten, m pa Li pa gen telefòn, vagabon sa mache dè fanm nan raje, li pap achte telefòn. Tonton m te di tonton pou l achte yon telefòn. Depi lòt jou li di m sa, m di sa, li di m l ap achte yon telefòn. Travay sa si w pa gen telefòn ou pa ka, ou pa ka travay ladan l. Poutèt ou pap jwenn telefòn, fò gen kontak nèg yo, epi lè y ap pale avè w yon jan pou konprann, ou konprann. Ti gason. Sa k ap fèt mesye? Oh! Oh, patwon! Patwon! Patwon pa m! Sa k pase non? Sa k gen, sa k gen? Ou konnen koze nou. Kouman, mizisyen w ye ou sa w ye? Monchè, jou m menm bò Monchè, non, pa enkyete w, pa enkyete w. Ou konnen, monchè, ou wè sa w wè la, se ansanm avè l. Kòmsi lè m strese, m sèlman pran l la epi m ap distrè m ansanm avè l. Ou wè la monchè se li distraksyon m, ou konprann? Wi men, m pa konprann. Misye gen la gen lajan, ta mwen gen lajan, nèg la mizisyen, li prezidan yo di, li mizisyen. Ah men. Ti Mechan. La pou dòmi chaje. E ou Ti Mechan pa vre? Wi se mwen Ti Mechan. Monchè ban m di w non, sa k pase, kòman bagay yo ye la menm? Ou prè pou ale? Wi m pa gen pwoblèm, m gentan esplike papa m tout bagay epi. Just, e ou m t ap tann mwen menm. Ah, misye se papa w? Wi, misye se papa m. Wi, ti pitit mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Se li menm ki pi piti. Ah, ok, ok. Men sa k pase? Se la nou rete menm? Wi, se kay nou la, ou tande. An patan, bòs la, bòs la, m ap di w yon bagay. A fò w tande moun yo di ke yo pa vle pran, yo pa pran vaksen, yo pa vle pran vaksen an. Yo konn son di ke bagay la son. On bagay la, bagay yo met andedan. On sim, on sim. Wi, on sim. A ou konn bagay la. On sim mantò se dan, se dan lapen an. k andedan bagay la. Misye travay nan bagay sa, mande li konnen. Se dan lapen an, se pa vre, pa yon sim li ye vre, tout moun yo pè, di ke yo vin pè, yo pa vle pran vaksen an, mantò, se dan lapen an krèt la k ap sonnen la andedan, ou tande. Men mantò, si w wè yo di yo konsa, pa byen pè. Pouki, non, travay la ap mache nòmal. Pouki chinwa y ap travay byen. Se yo menm k ap fè vaksen, voye vaksen vini. Tande, ou pa byen pè, ou tande. Di yo pa byen pè. Yo pa byen pè. Men sa k pase, ti mechan, sa k pase? Ou prè pou. Wi, mwen pa gen pwoblèm. M gentan esplike papa m tout bagay, epi ou menm m t ap tann mwen vini, epi just. A ben, pa gen pwoblèm non, paske mwen m konnen m plen travay pou m fè, m pa ka pèdi twòp tan. Ann ale. Non, se mizisyen w ye, monchè, ou pa gen pwoblèm, monchè. Dja, ou pa gen pwoblèm, mizisyen w ye. Ok, pa gen pwoblèm. A ben, pa gen pwoblèm non. Wi, di mesye yo konsa, chinwa y ap travay. Yo pa byen pè, ou tande. Di yo pa byen pè. Ben, ti mechan. Yo pa byen pè ankò. Papa, m pati, papa. A ben, pitit mwen. Ale byen, ale byen. Pa gen pwoblèm, priye pou mwen. Ok, ti gason, pa gen pwoblèm, tande. Ay, bagay ka pa prale. Biznis mwen ap mache, paske sa fè plis ke 6 an la ke biznis ap mache la, misye ap vann. M poko konn konbyen kòb ki rantre e m poko konn konbyen galon lèt ki vann. Ti mechan! Ti mechan! Vin pale w. Sa ka fèt? M ap rele w, ou pa reponn mwen. Sa gen, monchè, mwen tonbe sou bagay sa la, papa. Oh, oh! Fò pridan wi, papa. E wi. Pa jwèt non. Ban m di w non. E sa yo danje wi. Ou konnen, oblije. E tcha, sa gen. Sa k pase? Kòman bagay yo ap mache menm? Bon, ou konnen bagay ap mache. Yon fason ou konnen. Men bagay ap byen mache. Ban m di w, konbyen galon lèt nou gentan vann pou ane a la? Bon, anpil lèt vann wi. Konbyen galon, konbyen, pa egzanp, konbyen galon lèt nou vann konsa? Mwen, Etazini, gen 80 kale, 80 galon. 80 000 galon kale. 80 000 galon? Wi. Ok. Epi Ayiti, 160 000. Mwen, New York, 300 500. Men ban m di w yon bagay. Paske ou konnen Lachin se kliyan m. Wi, oh, Lachin ki a anpil. Pa egzanp, paske prezidan Lachin nan sot rele m la menm, misye di m konsa li poko resevwa lèt. Sa k pase? Paske ou konnen tou dènyèman nou te voye vann Lachin 3 milyon galon lèt. Ou konprann? Men sa k pase ki fè misye rele m la maten an la, m vrèman etone. Pou mwen menm, m panse ke se kòb la li rele m, li di m konsa l ap mete sou kont an bank mwen pou mwen. Misye di m konsa lèt la poko antre. Sa k pase menm ki fè galon lèt yo poko antre Lachin? Non, pwoblèm lèt la, poutèt lèt yo ta pral jwenn Lachin depi opreavan, avan lèt sa yo t al Etazini, yo ki ta pral jwenn li. Poutèt, jan m te vle voye lèt la, m te vle fè voye lèt la ale a, just, pwen Lachin toujou an pi gwo, ou konprann, e la yo nesesite lèt la plis. Moun t ap bat pou l anpil, poutèt sa m te gen an l gentan pataje, ou konprann. Men ti sa k rete a, m oblije vle konplete l. Pou nou ka voye l Lachin. Pou nou ka voye l Lachin. Men l ap enpòtan, men sa w ap fè. Jere sa menm, paske, men sa w ap fè. W ap voye 2 milyon galon lèt Lachin. Ok. 2 milyon galon. Pa gen pwoblèm. W ap voye Lachin, tande. Wi. Ou konnen bagay sa menm, ou konnen se avèk lèt sa yo prepare e piki yo pou yo kapab vaksinen moun yo pou maladi a. Ou konprann sa m di w la? Paske ou ka wè, ou ka ede m tou. Monchè. Ou konprann? Wi, ou ka ede m. Ou wè konbyen lèt m voye ale. Oh non, bon travay, bon travay. Wi. M wè Etazini pran pa l deja, New York pran pa l. Ah, biznis la ap mache monchè, sèlman Lachin, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. An palan de sa, e kòb yo menm, sa k pase? Paske ou konnen kòb yo nan men w, sa k pase? Ou poko al met kòb yo labank? Non, m mete plis kòb. Sèl kòb m poko jwenn, sèl kòb Ayiti a, yo poko voye kòb sa ban mwen. Wi, apre sa lòt kòb yo gentan labank monchè. Ou konprann? Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm non, ou mèt ale, n ap pale. Mesye oh ay karamba tonnè m pa janm ka wè m pa janm ka wè ti mechan mezanmi depi ti mechan al lòt bò al di ke yap mache gen lajan tout kote m pa janm ka wè ti mechan ti mechan fin rich ti mechan m pa janm wè ti mechan pyès. 5 ane m genyen m pa janm wè ti mechan. Edo rich, li rich pou ke li pa janm voye 5 kòb bon mwen, mwen k fèl jwenn travay la, se mwen k papa l, se mwen k fè tout bagay pou li, m pa janm wè ti mechan. Li pa janm voye 5 kòb bon mwen. Men non, pa gen pwoblèm. E men sa w ap fè, m prale la, m prale regle yon bagay la menn, paske ou konnen pli ta la m gen pou m antre, pou m antre, e, ki bò sa m te gen pou m antre nan yon peyi demen si Dye vle wi. M te gen pou monte Kanada de misye ve. Ah, ok. Se sa m ap fè, m pral regle afè m yo la menm pou m kapab jere sa. Ah, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm non. Patwon pale m de koze kòb yo wi mesye. Men, m di m met kòb yo nan bank. Kòb sa yo. Mezi kòb yo nan men m. Kisa m pral fè la? Kòb sa a, ban m wè, m pral regle sa. Kèt! Papa m rich, m rich! Kòb sa a m pral sove avè l. Patwon p ap jwenn yon goud, ban m ale. Monchè, Senyè Mistik, mwen te fache depi anvan yè. Wi, konpè. M sot nan jaden avè w byen distrè wi. Wi. Afè pa w al di nonm sa a ki mechan an. Wi. Yo rele ti mechan an ki pa janm vini an. N ap bliye bagay sa a wi. Kòman n ap bliye la? Pouki? A yon ti vòlè konsa pèdi nan yon peyi l ap fè kòb li kite li. Nou menm menm lè nan vye jaden nou nou te kwè kite li. Monchè se yon pwoblèm, se yon pwoblèm bagay sa wi. Kòman sa m di w gason. Men ti mechan gon yon jou pou l vin kote. Papa! Gade jan ti mechan li t ap pale a! Ti mechan! Papa! Sa gen la? Sa e lèt la pote pou mwen? Wi, m sove ankò yon lèt pou ou. M vin ak tout lajan pou nèt. Li vin ak tout lajan? Nou rich! Senyè mistik, nou rich! Senyè mistik, nou rich! Ey, ey, men tande, kochon dèyè mwen, kochon dèyè mwen. Kochon dèyè mwen, m pa vle. Kòman, kòman sa? Nou pa zanmi w ankò, dat mwen avè w nou te zanmi e dat bagay lontan, kounye a nou pa. Sa fè lajan m pral regle kò. Mezanmi! E konsa bagay yo ye? Nou fèmen moun de lakay nou, nou fèmen m deyò. N a gentan wè monchè, n a gentan wè, n a gentan wè. N a gentan wè. Alo? Alo? Wi, se kiyès silvouplè? Kisa? Ti patnè ki t ap travay ansanm avè m nan, ou wè misye, li sove avèk yon valiz lajan, avèk yon galon lèt kenbe nan men l. Ki kote ou wè misye pase? Li al ka papa l la? Ok, sa vle di ke m fè misye konfyans ak lajan m, misye chwazi trèt mwen konsa. Ok frè m, mèsi anpil pou apèl ou, pa gen pwoblèm. Sa misye fè bagay li la, m pral fè misye konnen. Wè ou menm, ou pral ban m sèvis. Ou pral ban m sèvis. Senyè misye imilye m poutèt lajan ou galon lèt. Hein, poutèt fo lèt lapen sa senyè misye imilye m. Misye ooh. Kote kiyès ou ye? Yo, sa gen, sa gen. Kot Senyè Mistik? Kiyès ou ye? Ak pitit li a. Kote li? Zanmi m ye wi, kiyès ou ye? Kote li? Kiyès ou ye? Sa k pase? M resevwa yon apèl talè a la, yo di m konsa ke pitit pisi a m te bay, m te pran, k t ap travay ansanm avè m nan, li vòlò lajan m yo, e anplis ankò li pran menm, li pran yon galon lèt, li sove ansanm avè l, li pati, m pa konn ki se. Chèf la mwen m pa konn anyen non. Kòm mwen menm m pa jwenn pèsonn la, e jou mwen jwenn m ap tire w. Yo pa fè sa. Ban m nou pòchèt la. Ban m nou pòchèt. Sa k pase? Sa k pase? Yo la, yo la, mwen ti mete mete sa ye la yo. Ou gade ou gade. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ey, Senyè Mistik! M tande yo di konsa bèf ou a lage nan jaden konpè Tiyo, konpè Jak la. Yo di m bèf ou a lage nan jaden konpè Jak la. E sa vle di. Ki vakabon m te wè la? Ey, Jak, pa konnen, vòlè, e ou te vòlè galon lèt la. Tire, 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 tire. Vòlè non, nan moun ki vòlè.